Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap koute nou oubyen w ap gade videyo a. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote ke nou pral montre w kòman ou kapab aktive bouton home, sa yo rele an espanyòl bouton inicio. E ou kapab wè l sa kote w ap gade l la. Nou pral montre w kòman ke ou kapab aktive l nan iPhone ou. Si ke iPhone ou ta rive yon lè l tonbe, oubyen bouton nan mitan an pa ta fonksyone ankò, avèk bouton home oubyen Assistive Touch, w ap kapab gen aksè pou itilize telefòn nan san pwoblèm. E san pèdi tan, n ap rantre dirèkteman nan konfigirasyon, sa yo rele reglaj an fransè, pou moun ki gen telefòn yo an fransè. E w ap dirije w nan pati anba a, w ap swiv, kote ki di accesibilidad an espanyòl, e an fransè se accessibilité an fransè. W ap kapab rantre dirèkteman ladan l. Lè w fin rantre ladan l, w ap desann pi ba, w ap wè kote ki di tocar an espanyòl, tocar, oubyen an fransè, toucher. W ap klike ladan l, epi l ap mennen w dirèkteman nan kote ke nou bezwen rive a ki di Assistive Touch. Pa egzanp, lè w ap gade nan ekran la, ou wè kote ki di sí la, lè l di sí a, se ke li aktive. Men si li pa aktive, w ap wè li di no. Pa egzanp, n ap montre w kòman. La, li aktive. Li aktive. Si l pa aktive, w ap wè li konsa. Alò, pou aktive l, ou nèke klike nan Assistive Touch. La, w ap wè bouton Home nan, li fonksyone. Menm si bouton nan mitan an, li pa ta fonksyone, men w ap kapab gen aksè pou itilize iPhone nan san pwoblèm. Alò, sistèm sa, li fonksyone nan iPhone 6, nan tout iPhone yo, ata dènye modèl la, w ap ka aktive l san pwoblèm, ou kapab fonksyone avèk li san pwoblèm. Alò, si ou renmen videyo a, w ap pataje l epi klike abòne, epi like, pataje l avèk zanmi w e ou kapab jwenn plis videyo.